Ankò yon lòt fwa, bonswa tout moun ki nan vòl la. Non pa m se Berman Garçon, reprezante MEF, Agence de Voyage. Eksplikasyon yo sot bay la, se eksplikasyon ki pou ede nou, pou nou konnen kisa nou dwe fè pou nou kapab siviv si toutfwa ta gen yon pwoblèm nan avyon an. Yo di pou tout moun redrese chèz nou yo, pou nou chita dwat e pou nou mete senti sekirite a, tache li epi sere l pi byen pou nou kapab alèz. Ankò yo di pou nou tout prete atansyon, si toutfwa ta gen yon pwoblèm, gen yon mask oksijèn k ap sòti, k ap tonbe devan nou, pou nou mete li devan nen nou, bouche nen nou ansanm avèk zòrèy, e nen nou avèk bouch nou, rale lastik la pase dèyè tèt nou. Yo mande pou chèz nou chita a, li se yon chèz ki kapab deplase, si toutfwa avyon an ta tonbe nan dlo, ke w kapab itilize sa w chita a pou w kapab rete ap flote sou dlo oka ou avyon an ta tonbe nan dlo. Yo mande pou nou prete atansyon, genyen anviwon 2 pòt emèj ijans ki devan, genyen 4 fenèt ki sou zèl yo tou, epi genyen 2 pòt ijans ki dèyè nèt nan avyon an si toutfwa genyen pou nou ta sòti nan yon ka ijans. Yo mande genyen limyè atè a k ap limen si toutfwa ta gen yon pwoblèm e genyen tou anlè ki pou ba nou kòm sinyal lè nou ap sòti nan ka ki ta gen yon ijans. Yo mande nou pou nou rete saj, san twòp pale anpil, epi yo swete nou pou nou fè yon bon vwayaj ansanm avèk konpayi sa ki rele Azul e ki vwayaje nan yon syèl ble. Azul, céu azul. E ekip la di nou mèsi pou kolaborasyon nou e yo swete nou yon bon vwayaj. Mèsi.